In this motherfucking life I lead. Shit. Hella motherfucking roadblocks and crooked cops. Mizè, nèg yo manke tire m yè, anben kòmandan. West side, west side. I want money in large amounts. My garage full of cars that bounce. Moving my tapes in major way, 'cause every dollar counts. But jealous and half these niggas is punks. They running off at the mouth. M ap manje kanmenm. Anben, menm nou menm la, fouye n vin fouye. Papi, mwen pale avè w, m pa konn sa w gen mwen, zòn nan se yon zòn ki pyeje li ye, m pa konn sa w gen, m pale avè w. Hein? Ou wè ti zòn sa, se ti zòn ki danje anpil wi, ki sa w genyen, m ta renmen konn sa w genyen. Gason mwen, se mwen pou di w gason mwen. Mwen, menm si m ta esplike w, w p ap kwè m. Paske, talè a la, yon ti kòb m sot gen, yon ti kòb kay yon moun te dwe m. Kounye a la, pandan m pral andidan lakay mwen an la, vòlè pran l nan men m. Vòlè fouye m yo pran l. Mesye, mesye, peyi, zòn sa gate, mesye. Zòn nan pa bon menm. Zòn nan pa bon menm. Papi, ou di vòlè fouye w pran kòb nan men w? Ah, yo pran tout sa m gen nan men m. Se, pa gen pou ban nou solisyon, se lapolis, pou lapolis pou nou chache. Wi, kote tande m ap manje l, nèg andeyò m ye, m pa pè moun non. M ap manje l. Papi, gade, se pa bèl ta di, ou pa mande m koze. Se nan menm sitiyasyon m ye tou, wi. Pa di m, pa di m, pa di m. Se nan lapolis m prale la. Gade, lòt jou, lòt jou, lòt jou, de yon jenn ki bray avèk yon ti piti, yon ti piti, ki rale zam sou mwen. Ki voye pran kòb, ki voye fouye m, ki pran kòb sou mwen. Pa pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm yo nan katye a. Wè, papi, wè, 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 zòn nan gate la. Wè la, kounye a, jwèt la make 100, jwèt la gate. Wè, timoun pa epanye, granmoun pa epanye, jèn fi pa epanye. Gade, kounye a la, wè zòn sa la, zòn sa pyeje nèt. Kounye a la, imajine w, mwen menm, si sa w deside fè, mwen nan lapolis. Mwen menm? Mwen m pa konn sa m ka fè, mwen lapolis m prale kounye a la. Mwen menm se nèg andeyò, nèg Latibonit, m pa jwe non. M pa jwe, se mande Bondye m ap manje l. Papi, M ap manje l. M konnen, mwen se ak chèf an afè, paske m pa konnen anyen m te ka fè. M gon ti kòmandan la, m konnen li pa gwo nèg, gon ti kòmandan chèch ti kò l, men misye pa jwe non. On sexy. Misye pa jwe, misye pa jwe, on sexy misye. Misye bon sa, mwen, misye ka ban sa sou de ti chèz. Sa k pou mouri ap mouri, sa k pou al nan prizon pou al nan prizon, m pa konn kòman, paske zòn nan pyeje, timoun pa epanye, pa gen anyen menm. Kounye a la mwen se nan lapolis m prale, paske m pa konnen sa w ap fè ou menm. Mwen menm? Mwen menm pa nan polis, polis la twò lan. Mwen menm e manje, e tousuit wi. Enben papi, enben papi, se ou k konnen, mwen menm la kounye a la. E 2 gram m rete m eklate wi. Enben se ou k konnen papi, paske mwen menm, mwen nan lapolis la. Kouraj papi, paske mwen menm m pa konn sa fè. Se sa m ka di w, veye pou nèg yo pa pete mouton ankò. Pa pwoblèm nèg m nan. Sa frajil, mwen nan lapolis ou menm la, tande. Enben ok, pa pase bòn jounen. Enben ou menm tou papi. M ale. Kòmandan, kòman sa ye? An anfòm, wi, gason. Madam? Sa k mennen w bò isit la menm? Pa pwoblèm, kòmandan, pwoblèm. Chita, chita. Enben, chita, chita, chita. Bouke, m tèlman ap mache depi lontan la. Ok, ok. Enben, pale a sekretè a pou di sa k pase a. Ok, ok. E, bon. Kòmandan, èske ou konn sa k ap pase nan zòn nan? Bon, m pa konprann sa w di a non. Kòmandan konn zòn nan pyeje, timoun pa ka pase nan zòn nan la prèske, granmoun pa ka pase nan zòn nan. Lòt jou la nèg yo manke tiye m, pran kòb sou mwen manke tiye m. Kòman w eksplike sa? Gadon tenten mesye. Sa k voye nou? Ki pwoblèm an nou? Yo, y ap pale, oh, gad jan misye ap pale, oh. Yo, baz. Ki pwoblèm? Ki pwoblèm? Yo la, men. La pou aviyonè. Bon kòb ki sou a, men. Ki kòb? Kòb ki sou a, men. Yo, si w pa vle mouri la, bon kòb ki sou a, papa. Ki kòb? Men, fò m konn ki kòb. Kòb bòs la ou te pran nan men bòs la menm. Kòb ou te pran nan men bòs la. Ah, avèk misye voye nou vin pran kòb la nan menm. Oh, bon derespekte bòs. Kèt men, yo, ma kèt. Mesye, mesye, yo, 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 yo. Oh, kèt men. Kòb la. Oh. Yo bay kòb ki sou. Kòb la voye nou vin pran. Kòb la menm, kèt. Oh, n ap pete nan pye w, epi. Ba, ba, ba la nou menm. Voye, voye sou do pye m. Menm kote a, men misye, m te abitye ak misye lontan, m pa t konn si te gen gwoup gang. Misye gen gwoup gang li. Misye voye de jèn timoun. E pa granmoun k ap fè non, de jèn timoun. Nèg yo, bon, si m pa kouri, nèg yo tiye m. Nèg yo, misye voye pran kòb la nan men m, epi m just m kouri m ale. E m gen enpresyon, m gen enpresyon se pa sèlman misye fè sa. Paske mwen kontre ak yon lepè pandan m ap vin la, lepè a rakonte m, e gen yon seri de moun ki pouse ki kouri tou. E m gen enpresyon se menm moun sa k pouse. Bagay sa w di a, nan ki zòn li pase w? Bon, sa pase m nan zòn kòmsi, nan Lekin, nan Lekin, katye 11 nan lòt bò a la. Nan lekil katye 11 lan. Ou pa konn sa m di. M pa fin konn zòn yo. M pa fin konn zòn nan, se pase m t ap pase. Ou pa konn sa m di. Sekretè, fè yon rechèch pou mwen sou zòn katye 11 lan, pou nou wè ki patwouy ki pase ladan l. Bon, kòmandan, poukisa w ap ban m manti a? Paske zòn sa w di a, se yon zòn rezidansyèl li ye. Sa vle di moun ap byen pase ladan l. Enben, se sa menm, nèg y ap chache bon zòn, kòmsi pou konnen kote moun ap bay pou yo fè ti malere a bous. Paske, imajine w, lepè a pa menm ka kenbe kò l menm, l ap monte kote pou se mwen, se nan. Talè, talè, talè. Ou di m nan zòn nan, èske nan zòn sa pa gen kamera, pa gen temwen nan zòn sa? Bon, kòmandan, ou konnen m pa, se pa la m rete, m pa konn si gen kamera. Ou pa konn sa m vle di w non, men m pa t wè polis lè m t ap pase a. Sèlman nèg yo fin pran kòb la nan men m, yo di m kouri, epi m just, m kouri. Gon ti piti menm ki gentan brake sou mwen, se paske m leve men m lè m di bon, nou gentan fin pran sa n ap pran an, ban m lavi m kouri m ale, men m pa. Bon, pou m byen di w, depi nan zòn sa yo, nou gen kèk patwouy ki pase ladan yo souvan. Nou gen kèk foto moun nou pral montre w. Si gen youn ladan yo la, ou wè ki sanble ak de moun ou di ki te vin fouye w yo, w ap fè lapolis konnen. Tande sa m di w la. M pral fè sekretè a chache nan baz dosye yo pou l wè. Foto l pral montre w yo, ou pral konpare yo avèk moun ki te vini fouye w yo pou konn si se youn ladan yo. Wi, m te gentan wè vizaj nèg yo. M pa abitye avè yo menm, si m wè foto nèg yo, m ap deja wè si se yo. Ou konprann sa m vle di w, m ap deja wè se yo paske nèg yo pa kòmsi pa, m ap wè se yo, ou pa konprann, m ap wè se yo. Antoulèka, m ta swete pran sa an chaj, kòmandan, m ta swete pran sa an chaj. M pa bezwen fè yon dosye pou mesye. Fò sekretè a fè dosye pou ou. Kòman ou rele? Bon, m rele Gaby. M rele Gaby. Mwen senp sitwayen nan zòn nan. Bon, m kwè sa pase bò blòk 5 è, 5 è edmi pou al 6 è. Te gen temwen? Non, pa t gen temwen paske se mwen sèlman ki te nan wout la, m pa t wè moun. Ou konprann? M pa t gen temwen. Ou kapab idantifye imaj yo? Nèg yo m pa konn se yo, men m pa gen imaj yo. Ou pa konprann? N ap bezwen anprent ou. Ok. Mwen se la. Gwo pous mwen? Hein? Senk dwèt ou? Ah, ok. Ok. Ankò? Ok, mèsi. Ou di ke pa t gen temwen? Non, pa t gen temwen, pa t gen temwen. Sa pase a 5 è? Sa pase a 5 è edmi pou al 6 è konsa. 5 è edmi. Men ou di. Baz misye. Man, lakay misye, si w rete lakay misye ou p ap jwenn li, paske misye pa ret lakay ou, bò kot baz la ye, petèt ou ka tcheke ou va jwenn misye. Èske ou kapab ban m non sitwayen ki te fè w menas la? Sitwayen ki te fè menas la. Sa k te dwe m kòb la, sa k te dwe m kòb ki te vòlè iPhone a, misye rele Jean Max. Wotè li. Bon, misye gen bèl wotè, misye gen bèl wotè, men misye toujou ap mache. Depi w wè w ap toujou wè se yon nèg ki sou kou. Men m pa t bay misye sa, ou konprann? E koulè li? On patnè nwa, on patnè nwa, on patnè nwa. Li gen cheve kòmsi se yon nèg ki pa janm fè cheve. Ou konprann sa m vle di w? Ou ka lokalize kote li rete a? Bon, misye, lakay misye se yon sèl fwa m t al lakay misye. M pa t gentan pran nimewo lakay la. Men m konn nan ki zòn li ye, ou konprann, se lannwit m t ale. Avèk dosye a pou ou, kòmandan reji ap akonpanye w pou w kapab idantifye endividi ki te fè w menas la. Ah, ok, ok. Kòmandan, w ap akonpanye m pou n ale. Ah, ok. Ebyen, mèsi, mèsi bokou, sekretè. Mèsi bokou. Anpil respè. Ase m wè ou pran m ak anpil sajès. Respè. Dakò. Pa gen pwoblèm. Li te oblije ban mwen monè, m te oblije peye kay la, men ou konnen mwa pral rive. M oblije al lage timoun nan men manman m andeyò, mwen pou m ka bat fi a. Anben, ki bò w pral akouche? Andeyò m prale wi. W ap tou ret andeyò? Byen si sa. Mezanmi madanm, bon nou pa wè lontan wi madanm, kè m fè m mal lè w fin pale avè m nan wi. Konnen, oblije, m gen pou m al andeyò, sa ka rive ou ka al lakay la ou frape, ou frape, ou pa wè m, se mwen k ap gen pou m al andeyò. wè si w te akouche isi, li pa t ap pi bon? Wi, si m te akouche isi, li t ap pi bon, men manman m ap pede di m vini, dimanch si Dye vle m kwè m pral voye timoun yo andeyò. Mwen m p ap tou ale tou mwen menm. Epi tou m gon ze pou m te ba ou pitit, m pa di konsa m jwenn yon nèg sou wout mwen lè m te fin pale avè w la. Bèl ti bagay pitit. Kijan Babi ye? Mesye m te ansanm avè l la se Babi te rele l. Ebyen m pa kwè mesye la, m pa kwè. Bon, sa ka rive paske gen plizyè moun ki rele Babi, men mesye m di w la li yon jèn ti gason. Non, li rele Babi Senegzil. Babi Sene, non, m pa konn sinyati la vrè di non, men ti sinon Babi a, mesye m nan e Babi l rele. Ah monchè, w pa ka pa konn non nèg ou avè l anben, w ap pran nan cho. Li rele Babi Senegzil pitit. Bon, kòm e dimanch. Fò ta montre m li dimanch si Dye vle anvan m ale. M pa konnen, m pa konnen. Nou poko fin tèlman alèz non, men m ap kase yon randevou avè l, li gen pou l rele m pou nou planifye epi tou, mwen m ap pale l de ou, pou nou ka rankontre, epi pou m montre w li cheri. Gade pitit, bon, jan m wè nèg sa, nèg sa gen kòb. Anben ok, m gen pou m al andeyò dimanch si Dye vle, dimanch maten m pa konn sa k ka pase lakay ou, pou ka montre m nèg la. Pa gen pwoblèm cheri, ou konnen. Sèlman ban m kilè w ap pase a pou m ka, si m ap sòti pou m pa sòti, epi pou m ka tann ou, epi pou m fè l konnen m gon ti zanmi m k ap vin wè cheri. Paske ou konnen lè w gen yon mennaj, fò w pale ansanm avè l pou w gen ti zanmi. Bon, m pa konnen, m prale dimanch si Dye vle, men m ka pase nan samdi lakay ou a. Nan samdi nan aprèmidi, dimanch byen bonè. W ale. Enben dakò madanm, pa gen pwoblèm non, antouka, salye timoun yo mwen tande cheri. N ap wè tande kòkòt. Ok chouchou. Mezanmi! E, e, bèl manman, e ou m rele, fò fè tèt dwat. Manman, pa non, non, m ka fè tèt dwat, sa ki. Ou pa konn an gwo mache bò isi a. Kòman pati a? Sa m genyen mesye? W ap mande m sa k nan valiz la. Ou te mete yon bagay nan valiz la? Jan m wè valiz la. Bon, mesye gason, kijan nou fè chen konsa, nou fè mandyan konsa? Ey, pa replike avè m non, madanm. E, m gen bon an nan men m. M gen bon an nan men m. E, gade, gade. Ban m valiz la. Ban m valiz la. Ban m valiz la. Oh, ban m valiz la. Shit, man. E ou. Mesye a ri, Dominiken an ri. Shit. Depi maten m pa fon mò shit man, gade kaka sa m pa ka pa wè sa pou mwen, pou mwen l ye madan nèg yo. Valiz la gen lò ladan wi. Valiz la. Ban m gade yon bagay anvan m al bay kòmandan an. Shit! Shit! Gad pale bagay shit! Yo! M poko ap. Oh, bonswa madan bòs la. Bonswa cheri, kòman w ye? Anfòm bòs mwen. Sa k ap fèt? A poze, a gen menm ti jwè. A gen menm, ou pa pran nouvèl ti jwè a non? Ah, ti jwè a menn, e pa dja son lòt bon grenn pyès wi frè. Misye gen pou l vini menn. Ou konnen se jodi a pou m peye. M te bay misye randevou la menm, li pa ka pa pati. Se misye m ap tann. Ah, enben misye ka pull up sou nou talè la. Non, misye ap vini menn frè. Paske li te di m l ap vini talè, li gen pou l vini. Ah, ok, pa gen cho, pa gen cho. Se sa m di la menm. Men, yo, zanmi m, dènye lari a gen bras. Ah, yo, gon moman la baz, e bras ki pral fèt paske pral gen weekend baz. Se weekend li ye wi. Ase lajan pral kòmanse vide a gogo la, paske m bezwen lajan menn. Alèz. Fò n gen kalach menn. Oh. Fò n gen tout bagay menn. Ay, ti bagay sa yo fò n retire nan men nou. Ay, se lòt semèn nan m pral ban nou grenad. Oh. Shit! Anben, bagay serye w ap fè bòs la. Zanmi. Kraze zòn wi. Bagay serye. Depi w rale l la, fò m di moun nan ban m sak swa pou nou pa eklate tou nede. Una B. Byen rapid. Byen rapid. Yo, e misye m ap tann li menm, genlè m pral bay misye yon kòl, misye genlè poko ap vini. Anben, bay misye yon kòl pou wè, telefòn mwen ti chaj wi. Telefòn mwen ti chaj. Hey, patwon! Mon nèg la wi. Non, non, oh, hey, hey, hey! Pa pete. Ou mèt vini, ou mèt vini. Ti jwè a, ti jwè a, ti jwè a. Sa gen? Oh. Bòs la. Ou menm m pa Misyon akonpli, bòs la. Sa k pase? Moun ki pete tèt misye la, bòs la. Sa cho. Oh, madan bòs la. Jiskatè. Bòs la. Sa k pase? Wè shit. Plip, plip. Misyon akonpli. Wè, man, wè depi maten m bò lari a menm. M pa jwenn anyen. M pa jwenn anyen, bòs la. E dènye lè m vin jwenn yon limena, genlè e madan kèk nan nèg. Nèg yo. Espès sa yo li ye, menn. Ta byen. Kot sa w pote a? Kot sa w pote a? Men sa m pran, bòs la. Yo. Wè bòs la. M siye zam nan, wè e chans manmzèl pa, manmzèl gen ki fè m pa fout yon bal. M pè pou lapolis. Gen bagay, gen bagay. Kot kòb la, kot kòb la, kot kòb la? Bòs la. Non, ou pa jwenn kòb. Ah, Shit, man. Kite kòb sa la, kite kòb sa la. Ki piti sa, bòs la? Yo, sa se yon lòt ti jèn m te fèk rankontre. Sa l ye misye? Misye nan sans mwen. Epi m manke fizi'w talè a la, Oh shit! Ah, e avan m te kote an, enben ou t ap kaka. M te gen zam wi, cho. Wi! Papa, kounye a w manke m wi, men. Kounye a e kolòn mwen ye. Ki jan w rele menm? M rele Black John, nèg. Oh shit! Featuring Adebacha. Alèz. Ok. Ok, mesye. Rekonèt ti patnè sa a lòt bò a la. Ta byen. Oh, ah, ok, men n ap fè travay yo pou bòs la. Jodi a la, bòs la pral peye nou. Ah, ou konnen gen travay tou, bòs la. Sa ye. Wi, mesye, pa gen pale anpil. Depi travay la chak 15, chak 30. E sa ye. Kòm nou fenk kòmanse, mesye, sa m ban nou an, n ap kòmanse avè l. Annatandan nou pote plis randman pou m ka jwenn. Paske nou bezwen bal. Nou bezwen grenad, nou bezwen jile pa bal, paske mesye wè nan game nou ye la frè, bagay yo pral makawon mesye. Paske fòm kòmanse voye al mete sou nou pou nou pa pran nan bal. Wè sa m di w la mesye? Paske sa k nan men nou an men fòk li pwoteje sèvi men. E konsa nou menm tou fò nou pwoteje lavi nou. Èske zam mwen toujou byen siye? Oh, bon sa gen lè m tou wè la dwo kano nenpòt sa k mal Branche a m mete l. Zanmi m se sa m toujou di nou pito nou bliye fè twalèt nou zam mwen toujou pwòp e klere. Non, fò nou pa santi fò sou moun yo monchè. Toujou limpe a pa m. Zam nou netwaye, n ap netwaye. Depi m prezante l devan yon moun, moun nan pantan. Wè, manmzèl sot pantan. Mesye, Black G. Wè pa. E ou konnen. M te prete w kòb wi, m te si m t ap akonn tal sou ou wi. An pa gen cho, e pa kote n te kwaze anba a? Ya, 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 ya. Oh, pa gen cho non, bòs mwen. Pa nan se kòb ba l li te ye. Kenbe 500 dola sa. Pa gen cho, pa gen cho. Sa pou pwogram nan. Depatcha! Oh, yeah, bòs la. Ou ban m anpil sèvis, man. Respè. Ou ban m anpil sèvis, man. Ah, monchè, e pa pou w. Kenbe 700 dola sa. Ok, bòs la. Shit. E Black John. Wi, wi, wi. Ayayay. Wè ti piti sa m renmen l menn. Sa w konnen k pase menn. Ou menm ou fenk sot nan game nan menn. M ap ba w 300 dola. Pa gaspiye tout. Wè sa m di w la frè. Black John. Mesye, kenbe sa. Mesye, yon sèl prensip. Yo kenbe nou, nou pa rekonèt mwen. Non, mwen m toujou gen kòb, si yo kenbe m m ap bay. Se lavi ou lan lanmò. Plip plip, pi hey, pi hey, an bourik.